M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Bonjou timoun, byenvni nan kou anglè Mèt Paul la. Good morning, pwofesè. Dezole elèv, mwen pa gen monnen goud sou mwen la. Yo, mèt la, elèv la e bonjou l di w wi, man. Ey, silans! Mwen konnen se blag mwen t ap fè avèk elèv la, oke. Epi, yo koken yo mètdam! Ou sur ke w te konnen, mèt la? Paske m pa wè w sanble ak moun ki t ap fè blag. Vye granmoun kannay sa, m pa konn wè w nan klas la non, kiyès ou ye? Nou pral manje tè wi! Hehe woy. Fimen pwèl ou mèt la. Hum. E peye m peye pou m vin nan kou anglè sa la. Ye mèt la, m gen yon kesyon wi man. Kijan yo di grenn mayi an anglè mèt la? Pèp ayisyen nou pral kriye. An anglè w ap di. Grenn mayi. Gèt! Sa fèk vini. Ey, ou menm elèv, ou sur ke se yon pwofesè anglè? Se an kreyòl wi m wè l tounen di bagay la ankò. Ey, nou de a nou menm, kisa n ap pale la, hein? Kisa n ap pale nan kou a la? Yo, fuck you mèt la. Ah, ok, ok, ok. Wouyy! Li pa konprann sa w di a non. Ou menm Pinokyo sa ki chita dèyè a, ale, di yon fraz an anglè. Mwen renmen peyi m. Bravo! Kounya ou menm ti bonòm, di yon fraz an anglè. Pwofesè tèt chat, kòman w fè sòt konsa a figi bouda w la? Hey! Apa w ap joure m an anglè, hein jeune homme? Bon ou menm, ou pa wè pwofesè pa sanble w? Poukisa w pa al vann tabak an poud avèk pwazon rat, hein? Fèmen dan w la ti granmoun nen frèt. Ane a fè m 3 zan depi m ap anseye anglè. S on pwofesè konpetan m ye. 3 zan mèt la? Ok, ok. Kijan yo di mwen renmen w an anglè? Bagay la pral grav wi. An anglè w ap di mwen renmen.